Bonjou, bonjou, bonjou tout moun. Se Flore, Flore Loiseau, Exotique, Exotique Liqueur, Exotique Services, Exotique Wear, Exotique Bijoux et Accessoires. Mwen pase jodi an, m vin pale nou de yon bagay ki enpòtan. Mwa sa, jan nou konnen, se mwa oktòb. E se mwa ke yo fè sansibilizasyon pou kansè sen. Men gon bagay ke nou pa tande souvan, se ke gason tou konn fè kansè sen. E li enpòtan pou nou tcheke tèt nou. Li enpòtan pou nou konnen ke youn sou chak 1000 gason fè kansè sen. An deyò de sa, si nou gen istwa, si nan fanmi nou gen istwa moun ki fè kansè sen deja, chans ke ou fè kansè lan vini 1 sou 100. So, chans lan vin ankò pi ogmante ke w ka fè kansè sen. Ke w ka fè kansè sen. E ban m di nou, menm jan avèk fi, li tretab. Menm jan avèk fi, li enpòtan ke ou detekte l bonè pou yo gentan jere l, pou yo gentan fè sa ki nesesè. Anpil nan nou, e gason ka panse ke se gason n ye, nou pa gen sen, e poukisa n ap fè kansè sen, poukisa ap pale nou de kansè sen, men tande li enpòtan. Paske wi, ou gen sen. Wi, se vre ke sen w yo pa menm jan avèk fi yo, men tande, ou fèt avèk sen, sof ke yo pi piti. So, ki fè, li enpòtan ke nou menm tou gason, ke nou menm fi ki konnen bagay sa, ke nou raple mari nou, frè nou, papa nou, pou yo tcheke tèt yo. Kijan yo tcheke tèt yo? Menm jan fi yo palpe e manyen sen yo, nou menm tou se pou nou fè menm bagay. Nou manyen sen nou, nou gade kò nou nan glas lè n ap benyen, lè nou ap savonnen kò nou, nou gade. Èske sen yo chanje? Èske pwent sen yo, pwent tete an, pati ki nwa, èske l chanje? Si l chanje an fòm, oubyen si gen dechaj ki ap soti ladan l, si gen san ki ap soti ladan l sètènman, si fòm li kòmanse chanje, se pou nou wè medsen nou, se pou nou pale a medsen nou. Pi bonè se granm maten. Lage avèti, pa touye kokobe. Tande, pa pè, pa krenn, paske gen tretman, menm jan gen tretman pou fi yo. Sa ki enpòtan, se ke w dekouvri sa bonè. E fason w dekouvri l bonè, se nan konnen kò w, se nan konnen kijan fòm sen w ye, se nan konnen, se nan palpe, ki vle di manyen, pou gade pou wè èske gen chanjman. So, li enpòtan lè w ap benyen, li enpòtan lè w ap fè, li enpòtan ke chak jou ke w konnen tèt ou. An deyò de sa, kisa m ka di ankò de kansè sen pou gason? Li enpòtan, menm tretman ke yo fè pou fi yo, se li yo fè pou gason tou. Avantaj ke gason yo genyen, si yo prete atansyon, yo ka detekte kansè sen an pi vit ke fi, se paske sen yo pi piti. Se paske ou kab, si w obsèvan, si w ap swiv, w ap ka wè chanjman yo depi byen bonè e y ap ka fè le nesesè. Tande, mwa doktòb se mwa kansè sen. Pa sèlman pou fi, pou gason tou. Mesye, mwen pa t vle kite nou dèyè. Mwen te vle asire m ke nou konnen, ke nou fè sa ki nesesè, paske nou renmen nou, nou renmen nou menm jan nou renmen tèt nou menm fi, e nou menm medam ki gen gason nan vi nou, asire nou ke yo tcheke tèt yo. Sonje, si w gen istwa kansè sen nan fanmi w, li ankò pi enpòtan, gen anpil chans ke w ka fè l, e si w gwo anpil, chans lan ogmante tou. So, tanpri, tanpri, fè le nesesè, tcheke tèt nou, wè medsen nou, e renmen tèt nou, bay lanmou, e pase yon bon mwa doktòb.